se sa w fè kòm reyalizasyon. Paske nou, jodi a nou nan yon mond teknolojik. Moun nan pa wè a 80 tan, kote Lula da Silva ap deklare kandidati l pou l kandida nan reeleksyon l devan kantite moun li fè l. Konbyen moun ki kontan ak desizyon sa a? Moun ki gen plis pase 80 lane, wi. Ki ta sipoze pran retrèt politik li, ki prezidan plizyè fwa, wi. E ou pa wè ki kontantman ke pèp ke l ap dirije a genyen. Men ou menm ki Youri, ki senatè depi 2006 nan peyi Dayiti, nan Latibonit, jodi a la w ap kandida, w ap wè gen de moun pwòch ou ki te ka di w, ah, bay vag tande Youri. Ou pa fè anyen pou Ba yon chans pou depatman an respire. Èske se yon bagay ou te bliye vòlè? Èske se yon bagay ou te bliye pran ou pral fin pran l? Wi. Èske se pa satisfè, èske ou pa satisfè de mal ou fè peyi a, ou anvi fè l plis ki fè ke ou pral pote w kandida? E, mesye, jan m di w, se pa sèl misye Bertho. Gen Kavalye Paul Kal nan Sidès. Wi, Kavalye Paul Kale. Ki t ap kandida o Sena tou. E pou m di o Sena, a la prezidans tou. Byen petèt li ka wè l fè peyi a twòp mal, e vizavi l te gentan gen ti frè l ki kandida, l ka pa vle pou yo de al kandida ansanm paske sa pa t pote bon rezilta lè yo te kandida ansanm an 2015. W ap wè se yon nonm la k ap file pwent kreyon l, k ap tann yon tyè Sena. Kounye a, yo bezwen vin senatè ankò wi. Se ki sa w te fè pandan w senatè? Se grav wi menn. Se grav wi patizan. Mwen menm se sa k pase. Nèg yo pa gen kè moun non mesye. Èske w pa gen sa k rele konsyans? Pou yo di, bon, sa k pase? M byen nan peyi sa depi plizyè lanne, m pran, m nan tout pouvwa. Imajine w, yon nèg ki sòti nan Lavalas, ki tonbe nan Lespwa, sot nan Lespwa tonbe nan Inite, de Inite nèg la tonbe nan PHTK, de PHTK l tonbe nan tranzisyon. Mezanmi, pa itil peyi a anyen nan aksyon ke l ap pran. Li itil pòch li, li itil peyi, fanmi l, li itil zanmi l, li itil mennaj li, ni l fi ki l te gason, men sof ke popilasyon an pa ka jwenn anyen benefik nan sa ke nèg la pran kòm aksyon. Epi l pa pè, l pa krent, l ap pòte l kandida ankò. Kandida pou kisa? Epi kou sa k fè mal la, Bertho. Nèg la pote l kandida paske li pa lejitim pou l kandida, paske l fè dè aksyon ki pa kòrèk pou popilasyon an, e pa sa k pwoblèm nan. E l ap bare lawout kont moun li wè popilasyon an fè konfyans. W ap wè yo tout reyini pou y ap deplase pyon, pou y ap di men kisa pou n fè pou Guy Philippe pa kandida. Men kisa pou n fè pou Muscadin pa kandida. Men ki dosye pou nou mete sou Martine Moïse, men ki dosye pou nou mete sou Dominique Dupuy. E yo konnen y ap, yo rale Pierre Espérance, yo di vin jwenn mwen. Kote pil rapò si w yo? Wi, pran rapò si w yo. Men pil rapò si w yo, men sa pou fè, men sa pou fè. Tout estrateji sa a, si nèg la te itilize l pou l te depoze l nan devlopman peyi, pou l te di bon, pou peyi Dayiti reprann tèt li, èske nou dwe envesti nan edikasyon? Èske nou dwe envesti nan agrikilti? Se ki mwayen pou nou bay peyizan yo? Ann mete bank agrikòl, ann fè sa, ann fè sa, ann fè sa. Ann fè batay kòrèk kont gang yo, ann detwi yo, osinon ann fè amnisti, ann fè padon, ann sove jèn ki nan gang yo, ann retire zam nan men yo, ann mete plim, ann met kreyon, ann met kaye. Lè sa, omwen w ta wè moun nan vle te sosyete, sa vle di moun nan vle chèf pou l toujou kite zam nan men moun yo, pou l mete zam nan men sa k pa genyen yo. Retire wou ak pikwa nan men peyizan Latibonit, mete galil. Kounye a, tout peyizan konn tire nan Latibonit. W ap wè yo bliye kòman pou yo plante diri kounye a. Non, men yo konn kòman pou yo pete bal. Men yo gen tout kalite gwo zam, mwen, yon seri de zam nan men nèg Latibonit. Mwen, m ap mande kote y aprann fè bagay sa yo, kote y aprann tire. Se grav, mèt la. Èske w konprann? Men nan ki peyi ou, men nan ki peyi ou vle sove? Pa egzanp, pwoblèm ensekirite a, Bertho. Mwen, m pa militè. Men bon egzanp m te ka pran la a. Piblik la k ap tande nou pral di, Kali gen rezon. Poukisa yo pa fè l? M pa konn efektif PNH la, m pa konnen. Paske dèf, nèg yo pa mete done ankenn kote pou ankenn moun al gade. Men omwen m ap mande, èske mesye pa ka jwenn 3000 polisye melanje avèk lame? Wi. Pou ansèkle yon kote. Sèkle yon kote. Ansèkle yon kote. Ak materyèl. Pandan w ap ansèkle, si se Kwadèboukè w ap bay bwa, pandan w ap bay Kwadèboukè bwa, an paralèl, Ou lage kèk ti bonm sou lanmò, sou Jeff Kanaran, pou l ka jwenn pwòp bagay pou l fè, pou l pa voye ranfò. Ou lage kèk ti bagay sou Izo, ou fè l konsa, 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 èske p ap gen sekirite? Paske gen nèg nan gang yo ki pa vle mouri nan moman ke n ap pale a non, Bertho. E yo pi pè mouri, volim kòb yo gen nan men yo la. Li tèlman byen viv, li tèlman jwenn lajan, li pè mouri, depi l tande mouri, l kouri wi. Li kouri anpil, li pa nan mouri a menm. Èske w konprann? Li pa nan mouri a menm. Men kounye a w ap wè se volonte k pa genyen. Èske nan tout inite nan lapolis la pou nèg yo pa ka reyini 3000 polisye?